Dènyèman, BIC te patisipe nan emisyon, m kwè ke se Demokrasi, eksetera. Mentnan, BIC pral fè yon deklarasyon ki pral fè, ki pral vrèman sakaje entènèt lan. Mentnan, m p ap bay opinyon m de li. Kòm etan done se ou menm ki la, men m retounen sou li. Le poukwa se paske li t ap manke onètete pou m pa, pou yon bagay pou di ki fè tout deba konsa, paske akote de deklarasyon w fin fè a, gen anpil moun pou di ki pral kont, gen anpil moun ki pral pou, eksetera. Li pral fè yon gwo deba, e m ap gade pou m wè, genyen 2 gwo non, ke m pa bezwen site non yo, ki te pral fè yon bagay kif kif, oke, e di an fransè, an plis, ou konprann? Yo kenbe, ou konprann, e youn ap reponn, lòt ap reponn, eksetera. Mentnan, avan m poze w kesyon pa m nan, èske jiske la, ke se yon deklarasyon ke w te fè, ou kanpe dèyè l, e ou klè ke ou te trè lisid, tout sa w di an, ou kanpe dèyè l, e s'il le faut, ou prè pou ta refè l menm jan ankò? Non men, ekout, BIC se gran timoun, li travèse lari pou kont li, li majè, l vaksine. E deklarasyon m te fè nan demokrasi a, m kanpe dèyè l. Mentnan, kounye a, deba se kòman moun yo konprann deklarasyon m nan. Paske mwen, m ap gade deba tou, mwen wè ke majorite moun ki pa dakò avèk mwen an, sa y ap diskite a pa li m di. M ap di l, majorite moun, majorite moun m ap gade, nan deba m ap gade yo, majorite moun ki pa dakò avèk mwen yo, ki se dwa yo, dayè mwen ekskize m si m fwase yon moun san m pa t rann kont. Men, sa y ap di m di a pa li m di ditou. Y ap diskite de yon lòt bagay sou non BIC. E se pou sa m la, mwen kenbe deklarasyon m nan. Otan de fwa ke se menm kesyon sa k poze, m ap gen menm repons lan. Kounye a, si w vle, nou ka fè yon ti etale sou li. Kisa m te di, kisa moun yo panse. Byen si, byen si. Se sa k ap enpòtan la. N ap fè l la. Ou pa ka kite entèvyou la sou mega gwo radyo a epi pou sa pa eklèsi. Ou dakò? Wi, wi. Mwen menm se youn nan nèg ki pa janm fè takotak sou entènèt depi 20 tan. Mwen kwè ke chak moun gen dwa pou gen yon opinyon ki kontrè a sa m panse. Pa gen ankenn atis ki gen lasyans enfiz, pa gen ankenn politisyen ki gen lasyans enfiz, pa gen ankenn moun dan lemonn ki gen yon pawòl ki se wi e amèn. E tout deklarasyon toujou sijè a diskisyon. Se sa k fè esans lavi. E ou tèlman gen rezon, pou m kore sa w di an, ou tèlman gen rezon, malgre pou di deklarasyon an fè skandal, pa gen okenn moun ki mansyone ke BIC se buzz li fè. Non, non, mwen pa. Yo fè deba sou sa w di an. Ya. Donk, kounye a, sa vle di ke tout moun gen dwa pou opine. Mentnan, ann al gade deklarasyon, ann al gade kontèks la. Premye erè moun yo fè, lè m fè yon entèvyou 10 minit, ou pran 1 minit, ou retire l nan kontèks li. Lè w retire yon tèks nan kontèks li, li ka gen nenpòt ki lòt sans ke w ta vle ba li. Kòrèk, kòrèk. Sa se premye erè moun yo fè, moun yo pran yon ti minit, epi se, fò w ta di m ta di w se sèlman sa m te di. Se premye erè ki fè ke diskisyon an li mal pati. Kounye a, Mazora ki se prensipal, m ta ka di ikòn emisyon demokrasi a, m big up BET tou avèk tout lòt moun ki pase yo, men tout moun konnen ke vrè ikòn nan, se maskòt la, se Mazora. Wi, se Mazora. Mazora, nou gen 17 an damitye. M pa sote sou Mazora, Mazora pa sote sou mwen. Gen de moun ki fèk sote sou Mazora nan emisyon demokrasi. Men fò m di, pandan w ap di 17 an, efektivman, m pa janm wè pou di BIC envite m nan yon bagay petèt e laprès, eksetera, pou m pa wè Mazora. Ah, ok. Mèsi, mèsi frè. Ok. Donk, 17 an damitye an mwayèn, si m pa twonpe m, se premye moun ki met Mazora nan yon videyo m ap fè. Ah bon? An 2003, m t ap fè yon 2003 ou 2004, yon videyo ki rele Alma Mater. Dayè, se te Andy Thibert k t ap reyalize. Alma Mater, se te avèk Flex. Flex, wè, wè, wè. Donk, Mazora te An pasan, se te yon kokennchenn. Wè, wè, wè. Donk, sa vle di ke se pou montre w, anvan m reponn, m ap montre w kote bagay la soti, moun yo pral pale de bagay yo pa konnen. Donk, apre 17 an damitye, Mazora fè yon emisyon ki rele Demokrasi. Mwen toujou apresye kouraj Mazora. Yon nèg ki gen pwoblèm nan dan an Ayiti. Yon peyi tankou Ayiti, yon nèg gen pwoblèm nan dan, ou pran l, ou fè l tounen sa. M pa konn pi gwo filozòf ke sa. M pa konn pi gwo filozòf ke sa, mwen. Paske filozòf la, se pa sèlman pase w t al lekòl ou te konn pase. Se kijan ou ajiste vi w a reyalite lavi. Ok? Paske misye te ka, misye te ka, misye te ka marginalize tèt li. Tout kondisyon reyini pou misye foure kò l yon kote l al chita tann lanmò l. Paske sosyete a te ka betize l. Ok. Sa vle di, m apresye kouraj misye, ke misye transfòme l nan sa. Se pou sa, emisyon Demokrasi a, pou moun ki pa konnen, mwen jwe ladann plizyè fwa nan fèt demokrasi. Ah bon? Ah wi. Ok, ok. Sa vle di, se, m ap montre w, Anvan m reponn kesyon, m ap rale pou ou. Paske moun yo pa pran tèt yo konn bagay sa yo. Kòrèk, kòrèk. Fò moun yo byen konprann. Mwen menm avèk Rutshelle Guillaume, an 2014 ou 2015, nou se 2 atis ki t al jwe pou anivèsè demokrasi nan Goose Bar. Ah bon? Ane sa a, si se pa t kowona, 5 desanm, Mazora te gentan pran dat nan randevou, gentan fè depo bay manadjè m pou BIC vin jwe pou fèt demokrasi. Sa vle di kisa? E ke ou pa t gen pwoblèm. Depo fè l deja. M manje lajan deja. Bon, m di w m jwe pou li nan Goose Bar deja, monchè. Sa w ap esplike m la, monchè? M renmen sa. Ou manje kòb la deja. Non, kòb depo a, m poko manje l, paske w konn BIC p ap fè sa. Wi. Men se pou m di w ke m pa gen pwoblèm kont emisyon Demokrasi. Si m te gen yon pwoblèm, mwen ta pa t ap al jwe pou fèt demokrasi. Sa vle di emisyon an swa, pa gen okenn kote BIC di l gen pwoblèm kont li. Premye bagay. Se pa sa k di. Non, poko okenn kote sa janm di nan sa m fè deja pa rapò a demokrasi. Dezyèmman, gen de emisyon moun konn envite m jis pa ale. Gen de pwogram yon moun konn envite m, m jis pa ale paske m feel ke tip de pwogram sa a, menm si w prè pou peye a wi, men li pa ale a mwen, m pa ale. Li inapwopriye avèk imaj ou. Sa vle di, si pou yon dezyèm fwa m al nan yon emisyon nan demokrasi, se dezyèm pase m nan demokrasi, se paske m pa gen pwoblèm kont emisyon an. Men, medam e mesye, mwen nan yon emisyon ki rele Demokrasi. Ou tande tit emisyon an? Ok, emisyon an rele Demokrasi. Patnè m Mazora mande m, li poze m yon kesyon ki gen 2 volè. 1, kisa m panse de emisyon Demokrasi a? E 2, èske gon bagay m ta swete ki chanje nan emisyon an? Men 2 kesyon. Tout moun ki vle al gade, al verifye sa m ap di a, emisyon an soti 3 desanm, li sou YouTube, sou chanèl Mezanmi, pataje live la wi, paske n rive nan pati ki pi enpòtan an la. Pataje live la, pataje live la, pataje live la, pataje live la, fè live la mache. Sonje ou te ban m yon bèl bagay konsa nan live ou a wi. Donk, sa m ap di a la, kesyon sa misye poze m nan, al verifye 3 desanm sou YouTube misye. Se 2 kesyon. Yon kesyon a 2 volè. A 2 volè. Kesyon an di, 1, Kisa m panse de emisyon Demokrasi a? Misye di, onètman, kisa m panse de emisyon Demokrasi a? Wi, donk sa vle di gen 2 mo la ki ekstrèmeman enpòtan, ki se demokrasi. Yeah, kisa m panse de emisyon an? Ki pa non emisyon an sèlman. Wi. Emisyon an rele Demokrasi. Non, m pral bay sa talè. Epi, onètman. Kisa m panse de emisyon an? E èske gon bagay mwen ta swete emisyon an chanje? Pou kòmanse, lè m fenk antre nan emisyon an, mwen di tout moun, mwen la pou m temwanye ke tout sa Mazora di de BIC se vre. Ke m te konn vann kann nan 34, m te machann kann nan 34, paske misye gen de top 10 kote ke swa BIC t ap vann kann nan 34, e m te vann pantalon sou Gerit. Gen trip, gen trip, gen trip. Non, non, enben se sa m di, mwen di moun yo, Mazora se yon nèg ki gen enfòmasyon. Tout sa w di yo vre. La ou pran fòma emisyon. M pran fòma emisyon an. W ap trip avèk yo. Yeah. Mwen di sof ke mwen soti pi ba ke sa toujou. Ke nivo Mazora konnen an. Men jodi a sa pa anpeche ke y ap etidye m nan MIT. Sa vle di non sèlman m ret nan fòm emisyon men m ap bay enfòmasyon ki vrè. M ap bay trip, m ap kenbe trip la pou m rete nan mood nèg yo. Pandan tou m ap eksplike tout bagay ke moun yo bezwen konnen de BIC. Ok. M poko di anyen negatif. Sa yon cho pou listwa wi. Yon cho pou listwa. Entèvyou pou listwa. Lè misye mande m sa m panse mwen di. Demokrasi, emisyon an swa, BET avèk Mazora, se 2 nèg ki entèlijan, ki reyalize ke yo nan yon sosyete kote ke pèsonn p ap degaje w pou viv, leta pa asire l egzistans chak grenn moun, enben nèg sa yo tèlman entèlijan, yo gade wè yo gon sosyete depi bagay la mande yon ti efò entèlektyèl, yo pa vle al ladan l. Ebyen, nèg yo reponn a yon demann, yo kreye emisyon Demokrasi, e m te di, se sa k fè emisyon se yon gwo emisyon, e m pa konn pou konbyen tan l ap dire ankò paske l pran plas li. Al verifye repons sa. Donk sa vle di jiske la, pa gen anyen de mal. Poko gen anyen de mal kont emisyon an. Yeah. Ok? Yeah. Bizaman, kont moun mwen gen pwoblèm yo, m wè yo pa reponn. Paske se pa emisyon Demokrasi an swa ke m te vin kesyone. Mwen te di, poukisa nan yon sosyete ke se bagay ki pi banal yo, ki pi blag yo, ki pi pa mande efò entelektyèl yo, pou la se yo menm ke tout sponsò, tout moun, e laprèv, emisyon Demokrasi, pil follower. Sosyete a, se sosyete a k ap konsome l. Ok. Èske se Mazora k pa t dwe kreye yon bagay pou l viv, oubyen se sosyete a k pou delimite ke chak bagay mennen ki plas pou yo ye? Pa gen kont Mazora mwen menm. Mazora se yon sipè entèlijan, gad dan Mazora pou wè. Sa vle di se yon nèg mesye, misye se yon ewo. Dayè, misye se yon lekòl Mazora ye. Nan sans ke, gen nèg ki fè 14 an lekòl mesye, ki gen tout matematik yo, tout afè yo sou yo, yo pa ka ajiste avèk yon, yo pa ka fè yon etid. Wi, pou yo konprann kisa sosyete a vle konsome, eksetera. Kisa sosyete a? Si Mazora t ap fè yon emisyon, yon telejeni. Ann ta di Mazora se yon telejeni l ap fè. Entèklas, entèskolè. Yo pa t ap swiv. Ou panse l ap gen tout moun sa dèyè l? Si Mazora t ap fè yon konkou disètasyon an kreyòl, ou an fransè, ou nenpòt lang li t ap fè l la, ou panse Mazora t ap gen tout moun sponsor sa dèyè l? Pwoblèm pa Mazora. Se nou menm kisa nou vle sipòte, kisa nou ankouraje. Donk, pa t janm te gen kesyon ke m al derespekte Mazora nan pwòp emisyon l. Mwen di ke se reflè, emisyon Mazora, anplè li pran se reflè on sosyete ki pòv entèlektyèlman nan lespri yo. Kounye a, lè on moun di m nan tout peyi gen imou nwa, m ka di w m dakò. Yo trip sou Trump, yo trip sou Macron, yo trip sou tout moun nan lemonn. Men mesye tande, peyi sa yo, E pa sèlman sa yo gen tou non. E pa sèlman sa yo pwopoze tout peyi a non. Nou menm nou se yon peyi se sèlman imou nwa la sèlman ki pou mache. Paske nou se premye pèp nwa, donk nou sipoze sèlman gen imou nwa. Wi, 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 wi. Non, mesye pou m fini, m pral fini m kite w pale. Pa gen ankenn kote m te derespekte ni Mazora ni BT lakay li. M pa nan emisyon m te rive. Emisyon an rele Demokrasi. Li mande m sa m panse, m te gen tout demokrasi. Okontrè, m te e la menm. De manyè demokratik. De manyè demokratik. Mwen te nan pi bon plas. E m te onèt. E mesye, mwen klè sou sa, mwen wè moun k ap di m al derespekte misye, oubyen fò m pa t al nan emisyon si m pa renmen misye. M pa gen kenn kote m di m gen pwoblèm kote emisyon an. M jwe pou emisyon an 2 fwa deja, m al emisyon an 2. Non, mwen m pa gen pwoblèm sa ak Mazora. Ak emisyon. Mwen gen pwoblèm sa avèk sosyete sa ki di, depi pa yon bagay tankou pa Mazora w ap fè, mesye. Valè lòt jèn ki gen anpil bèl talan, ta ka toujou gen demokrasi yon kote, ta ka toujou gen lòt lòt kote. Poukisa depi nou vle, depi nou vle fè yon emisyon pou l mache, nou di, nou di sponsor yo, oubyen moun ki gen mwayen, nou di se sa pou moun nan fè. Alò nou pa vle m di nou ke se reflè sa nou vle a ke l pot ba nou, epi kounye a nou pral poze pwoblèm nan kote l pa ye, nou pral mete m di m pral derespekte Mazora. Men kilè? Èske w ta vle di ke, de manyè endirèk, ke sosyete ke nou gen la, se yon sosyete ki merite pou nou refè? Ah, mèt la, si se mwen ki pou ta reponn sa pou nou konnen jodi a, pwoblèm nan pi grav. Men tout moun dakò yo plede di l wi. On sèl pwoblèm. Tout moun dakò ke lè yo lakay yo ap fè de kritik, se entèlektyèl ke yo ye. Ok? Men lè gon atis tankou BIC ki kite lakay li, ki asime responsablite l, ki di l byen wo sa y ap di byen ba, kòm fò yo kontinye pwouve ke se entèlektyèl yo ye, yo pa menm pran sans sa m di a, yo retire l nan kontèks li. Yo retire l nan kontèks li pou yo fè yon lòt bagay avè l. Men se mechan. Paske men tout entèvyou a la. Tout entèvyou a la. Kijan m ta ka fè yon nèg m ap jwe pou li? Si m byen konprann, non, fò m poze yon kesyon pou m konprann. Si m byen konprann, talè a n te pale de sosyete de manyè jeneral. Donk, men de trè souvan, lè nou pale de sosyete, an majè pati nou toujou wè pou di e mas defavorize yo, paske se yo menm pou di ki plis anndan sosyete a. Men èske w ta vle di ke pa rapò a sa k pase nan entèvyou an la, donk entèlijantsia pa nou an li gen ti pwoblèm pa l tou? Frè, li pi grav ke sa w ta ka panse paske premye remak m ap fè, si ou se fana, dayè m ap gade remak yo, moun yo pa rayi BIC, yo pa mechan kont BIC, men yo kwè ke y ap fè yon, yo kwè ke y ap fè yon bagay ki enpòtan pou peyi a. Sa vle di ke m pa la pou m fwase pèsonn. Men tande, premye bagay pou w ta fè, Gen on minit Donick soti sou yon bagay, se al kesyone èske se sèlman sa BIC te di. Pa ka fè yon entèvyou ki gen plis ke 10 minit, nou pran on minit, se tankou m ta di w m ap pran yon bon egzanp Jòj. Mwen di Jòj, m pa dakò avèk ou sou sa a, men, pandan konsa moun nan fè l retire men an. Li di, a, BIC di li pa dakò ak Jòj. Sa vle di li pran on ti. Vwala ke men an, men an pral eksplike poukisa m pa dakò avèk li. Pral bay rezon. Enben, men, la nou pran on minit, mesye, nan entèvyou de plis ke 10 minit. Jou a, m jwe, m vin a gita, m, gade, w ap tande, m pa t menm vin pou m jwe jou a. Bon ti sa m te di pral chante. M di a, men ban m chante pou nèg yo tou. M chante lè m wè w, wi. Ki pwoblèm gen emisyon? M pran emisyon pou sa. Bon, dayè mwen di, m di tout fanatik mwen nan emisyon an, m di Mazora, mwen espere fanatik mwen ap pran emisyon an pou sa l ye a. On emisyon dan pouri. On emisyon san dan. Mwen te klè, m te reyèl mèt la. Toutafè. Moun yo ap met bagay la kote l pa ye. M panse la a pou di moun yo vrèman e ou eklere nan tèt moun yo. Donk ou trè klè. La ou trè klè. Donk m panse pou di moun yo pral pwofite de petèt ti sekans sa pou yo pote presizyon pa yo. BIC.